Bon, kokennchenn salitasyon pou ou menm k ap gade mwen la. Non pa mwen se Bernard Legrand Premier, tout moun konnen l sou non sa. Donk, jodi an la nou pral pataje yon enfòmasyon bab ak moustach ansanm avèk ou. Konprann? Donk, prete anpil atansyon paske enfòmasyon ke m pral pataje avèk ou yo la, se enfòmasyon trè trè enpòtan yo ye. Ok? Ou wè m peze sou li paske yo vrèman bon, yo fè anpil chanjman nan lavi m, ebyen ou menm tou, yo kapab fè chanjman nan lavi w. Ki enfòmasyon li ye? Donk, rapidman mwen di w ke pa egzanp, ban m poze w yon kesyon. Èske jounen jodi an, ou panse yon fwa pou di bon ok, e m pa konn si sa rive w deja, m pa ret kwè, ou te di bon ok, apati de jodi an m p ap bwose ankò, apati de jodi an m p ap benyen ankò, apati de jodi an m p ap itilize pafen ankò. L ap difisil pou ta di yon pawòl konsa. Ebyen, jan ke ou menm ou p ap di l lan, se konsa tou, m panse moun ou konnen yo tou, yo p ap di yon pawòl konsa tou. Sa vle di kisa? W ap toujou bezwen dewodoran, w ap toujou bezwen pafen, w ap toujou bezwen pat. Ebyen, se konsa, ni ou menm, ni lòt moun ou konnen yo, ebyen, y ap bezwen pwodui sa yo tou. Donk, kounye a, ann imajine ke ou menm, piske ou toujou achte pwodui sa yo, si ou toutfwa ou ta jwenn yon fason pou kab achte pwodui sa yo avèk ba pri, e konsa ou te kapab fè ekonomi. Men an menm tan tou, e imajine yon lòt fason, e si w vann pwodui sa yo, sa w ap fè? W ap fè benefis. E kounye a la, ann imajine kounye a la ou ta jwenn yon fason, pa egzanp, ann di ke si ou ale ou achte yon bèl tenis nan yon shopping oubyen yon bèl, ou konprann, nan yon bagay enpòtan yon kote, ebyen, lè ke, pa egzanp, ou fin achte l, si gon moun ki wè l bèl, li di, waw, gad yon bèl tenis ou achte. E kote ou achte l, ou di tèl kote. Si moun sa al achte l, mèt konpayi sa, mèt shopping sa, mèt biznis sa, p ap ba w anyen. Konprann? Tandi ke, avèk opòtinite sa ke m vin montre w la, se kote ke lè ou fè endikasyon, lè w voye yon moun al achte e pwodui sa yo tou pou l fè ekonomi, pou l fè benefis, ebyen antrepriz lan sa l fè, antrepriz lan ba ou sa k rele yon rekonpans. Ki se kisa? Antrepriz lan ba w bonis. Tant ou envite plis moun al fè kòb, ebyen antrepriz lan li ba w plis bonis. Donk, ou pa gen yon limit nan konpayi sa. Se ou menm ki met limit lan pou tèt ou, ok? Donk, nou pral ba w plis enfòmasyon. Ebyen, e n ap divize l, n ap separe l an de pou ou, men gen plis fason ou kapab fè kòb ke w pi devan ou pral wè kòman ou kapab fè kòb nan konpayi an. Men rapidman nou ka di de fason. Ki fason yo ye? Kote ke pwodui sa yo, ebyen jan m te di w li an, ou kapab achte yo, ebyen avèk yon pri ki vrèman ba, konprann, ou kapab fè jiska 100% benefis sou yo. Men gen yon dezyèm fason tou ou kapab fè kòb, se kote ke w achte e ou envite plis moun vin fè kòb tou nan konpayi an, konprann? E pami pwodui sa yo, ki pwodui nou genyen? Nou gen pafen, dewodoran, pat, chanpou, rens, krèm, konprann? E nou genyen pa egzanp pwodui pou timoun, pwodui pou moun k ap fè spò, nou genyen pwodui pou moun byen dòmi, pwodui pou moun kapab rete pou djanm tou pou travay, pa sèlman pwodui pou moun byen dòmi. Epi nou gen pwodui pou moun yo, pa egzanp, pou pouse cheve yo pi rapid, ou konprann, fè zong yo pi bèl, yon pil lòt pwodui. M fè jis yon rezime pou ou, pou kapab gen yon ide de modèl opòtinite sa ke nou vin pataje ansanm avèk ou jodi an la, ok? Donk, ann imajine pa egzanp, lè m te di ou kapab fè yon ti kòb anplis de kòb travay ou, si w ta vann yon grenn pafen pa jou pandan 30 jou, w ap fè plis ke 2000 AS kòm benefis. E tandi ke, m pale de sèlman pafen, m pa pale lòt pwodui. Si w ta vann 3 pafen pa jou pandan 30 jou, w ap fè plis ke 7000 reais kòm benefis. Sa se yon egzanp. Ok? Donk, e la, pa egzanp, ann di ke ou kapab monte yon ekip. Kòman w monte ekip lan? Se kote chak moun ou envite pou vin fè enskripsyon nan konpayi an, pou vin fè kòb tou, ebyen konpayi an li menm nan, li tou e di moun sa yo, piske se ou ki mete yo, ebyen, tankou m te ka di w, e moun pa w yo ye. Konprann? Donk, lè sa, ou menm, ou konpayi an l ap pataje bonis avè w, konprann, poutèt ou pa egoyis, ou envite plis moun vin fè kòb, ok. Pa bliye egoyis pa lwen. Sa se yon lòt fason yo ba w bonis ankò, wè, bonus ou elèv yo, konprann. E gen 8 lòt fason ou kapab fè kòb nan konpayi an ankò. Ki fason sa yo? Pa egzanp, nou gen sa ki rele yon boutik an liy ke w kapab, pandan w ap dòmi, ou jis pataje link lan avèk moun nan epi moun nan ap achte sou boutik sa ou menm w ap fè kòb. Gen bonus 13, matching, triple diamant, w konprann, ainsi de suite, kèk bonus ki gen. E nou gen yon plan de karyè nan konpayi an tou, w konprann. E n ap gade pa egzanp gen nivo master ki se premye nivo an jiska dènye nivo nan konpayi an ki se Titan Global, w konprann. Donk, e ou kapab fè kòb nan konpayi an. Men rapidman, ann pran yon egzanp. Pa egzanp, lè w nan nivo Oro, ou kapab fè plis ke 1500 reais kòm bonus, w konprann, gen Safir la ankò plis ke 3000, Diamant plis ke 9000, e Double Diamant plis ke 20000, ainsi de suite. Lè w genyen nan Imperial Diamant plis ke 90000, epi nan nivo sa yo, w ap fè plis ke 150000 reais nan konpayi an, w konprann, lè w rive nan nivo sa, ok. E sa w dwe konnen, konpayi an, youn nan bagay jan m te di w nou renmen fè se rekonpanse moun lè moun nan, ebyen li ede moun vin antre nan konpayi an, men an menm tan tou nou bay kèk lòt gran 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 rekonpans. Ki pami rekonpans sa yo, ebyen nou bay moun yo vwayaj nasyonal e entènasyonal. Pa egzanp, moun sa li kapab gen vwayaj kwazyè, li kapab fè vwayaj Dubai, li kapab fè vwayaj Etazini, Barcelone, ainsi de suite. Ebyen, sa ou bezwen fè, ou sipoze konekte ansanm avèk nou. Kòman konekte an? Nou gen de enfòmasyon ke n ap ba ou, nou gen de fòmasyon ke n ap ba ou pou kapab fè w grandi. Ebyen, nou fè fòmasyon an prive, fòmasyon an gwoup tou, ou konprann? Donk, se pou kote ke ou kapab grandi plis nan konpayi an, pou kapab fè plis kòb. Sa se yon evènman ki gen pou genyen an janvye 2023 a la, ou konprann? 20 jiska 22 de janvye, l ap fèt Rio de Janeiro. Yon evènman k ap fèt pou plis ke 10 000 moun. Se yon evènman kote ke gen moun k ap soti nan 8 peyi ke konpayi an ye, ki se Brezil, Ekwatè, Kolonbi, Pewou, Bolivi, Paragwe, Chili, epi Meksik. Nou nan 8 peyi. Men fò m di w sa tou, se yon konpayi tou, disi 2030, nou ta sipoze pou pi piti nan 30 peyi. Ou konprann? Donk, trè pwochènman, nou gen pou nou ouvri Etazini, e anpil bagay ankò gen pou fèt nan konpayi sa, oke? Donk, konpayi sa tou li gen yon pwogram ki se Pérolas, ki se yon pwogram ki ede medam yo pou kapab ka jere fanmi yo, jere fwaye yo, konprann, kapab fè biznis tou. Se yon pwogram ki fonde depi 2015. Se yon pwogram ki rekonèt pa ONU tou, konprann, se pa yon ti bagay jwèt. Enben gen 3 fason ou kapab antre nan konpayi sa. Premyèman, w ap bezwen fè yon enskripsyon. Enskripsyon an, sa w ap bezwen pou kapab fè l. Enfòmasyon de baz yo, non konplè, dat de nesans ou, nimewo telefòn ou, adrès ou konplè, konprann. Yon email, nimewo telefòn ou, konprann, enfòmasyon de baz yo. Apre ou fin fè enskripsyon an, ebyen w ap peye yon frè ki se frè pou kapab aktive enskripsyon an. Sa nou rele cadastro an pòtigè a. W ap jwenn nan 99 reais sa ke w bay la, w ap jwenn yon liv ke prezidan konpayi an ekri, se yon liv ki vrèman bon, se yon liv ke mwen li deja tou. Donk, e w ap jwenn 5 ti pafen, w ap jwenn yon katalòg, konprann, e w ap jwenn pa egzanp, pwodui sa yo kapab se materyèl de travay yo ye. Men konsa tou, apre w fin fè sa, ou poko nan biznis lan nan yon sans. Alò, ou nan biznis lan, men kòmsi ou poko gen pwodui pou w vann vre. Kounye a ou pral achte pwodui pou w vann, ebyen, gen 3 fason ou kapab antre nan konpayi an. Fò m di w sa, nenpòt fason sa yo, m ka di yo bon. Sof ke pi bon mwayen ou kapab antre nan konpayi an, se mwayen sa la. Konprann? Poukisa? Paske lè sa, w ap kapab jwenn plis pwodui, konprann? W ap fè plis pwen, w ap fè plis rabè nan konpayi an, konprann? Donk, ki di plis rabè, w ap jwenn plis diskont tou, konprann? Ki se rabè a, epi w ap fè plis benefis, oke? Donk, youn nan bagay pou konnen, ou kapab peye kòb sa yo sou katon kredi, konsa tou, ou kapab peye yo nan lajan nan men. E ou kapab peye yo sou plizyè katon kredi. Lòt enfòmasyon ki trè enpòtan m ap ba ou, kòb sa yo, se pa ni ban mwen k ap pale avè w la la, ni bay moun ki voye link sa ba ou an, e pou gade videyo an, w ap bay kòb la. Konprann? Donk, se yon kòb ke w ap bay nan yon biwo ki pi pre lakay ou. Nenpòt kote ke w rete, ebyen, gen yon biwo ki pi pre lakay ou. Poukisa? Pou w kapab jwenn pwodui yo pi rapid lè kliyan mande w. Lè sa w fidelite kliyan yo, kliyan wè w, ou ba yo pwodui pi rapid, oke? E aktyèlman la, pou desanm nan la, nou gen pwomosyon, kote ke, alò, pou desanm nan, nou te gen pwomosyon, pou janvye a, nou pwolonje pwomosyon sa, konprann? Nou pwolonje pwomosyon sa la, ebyen, pye kout pran devan, konprann? Pou mwa janvye 2023 la, pwomosyon sa, ou menm k ap gade videyo sa an janvye 2023 la, ebyen, rapidman, pye kout pran devan. Ou p ap peye 1099 reais, w ap peye sèlman, w ap peye sèlman 849 reais, konprann? E w ap jwenn 50 pousan rabè, ebyen, kote ke w kab fè 100 pousan benefis sou pwodui yo. Donk, sa se yon pwomosyon li ye, pye kout pran devan, li p ap rete, konprann? Donk, ou menm k ap gade videyo a an janvye la 2023 a la, ebyen, souke kò w rapidman pou w kapab jwi pwomosyon sa, oke? Paske annapre pou w pa di w pa t konnen, paske annapre l ap retounen avèk 1099 reais la ankò. Konprann? Sof ke, sa k pase, si ou gen mwayen pou antre nan fason sa, m konseye w antre. Poukisa? W ap jwenn plis pwodui, plis benefis, epi plis rabè. Konprann? Alò, avrèdi aktyèlman, nan mwa janvye a la, rabè yo e menm. Sof ke w ap jwenn la, w ap jwenn plis pwodui, konprann? Epi plis benefis pi devan nan kèk lòt avantaj konpayi an gen pou bay. Konprann? Se sa. Donk, m ap di w byen, pwochen pa ke w ap gen pou fè se kisa? Chache moun ki te voye link sa ba ou an, fè enskripsyon w lan, ebyen ann apre pou w ka al pran pwodui yo e nan biwo ki pi pre lakay ou. L ap di w ki biwo ki pi pre w, ou ka al pran pwodui yo, ou kapab kòmanse fè kòb. Konprann? W ap peye kòb la, pa bliye se anndan biwo an, se pa bay ni moun ki voye link lan ba ou an, ni bay mwen menm w ap bay kòb sa. Se nan biwo konpayi an ke w pral peye kòb la, nan biwo ki pi pre w. Konprann? W ap tou soti a pwodui yo lè ke ou fin peye. Oke? Dezyèm pa a se kòmanse vann pwodui yo pou kapab fè benefis, konprann? Paske pwodui yo pa lakay ou, ap rete avè yo, fòk ou vann yo, konprann? Envite moun, zanmi, fanmi. Twazyèm fason an, se kisa? E twazyèm bagay ke w ap gen pou fè, se fè yon lis tou pou kapab envite plis moun pou kapab vin fè kòb nan konpayi an. Paske ou menm ou te jwenn yon moun envite w, ebyen li enpòtan pou envite lòt moun vin fè kòb tou. Katriyèm bagay ke w ap gen pou fè, ebyen konekte avèk nou nan sistèm nan, konekte avèk nou nan konpayi an, e n ap gen fòmasyon ke n ap ba ou eksklizivman, konsa tou an gwoup pou kapab pi grandi nan biznis lan. Youn nan bagay m ap di w ki trè enpòtan, tout moun ou wè ki gen siksè nan vi yo aktyèlman la, se paske yo te pran yon desizyon pou yo te chanje lavi yo, pa t gade sou mwayen ke yo pa gen, yo pa t gade sou sitiyasyon lavi yo. W ap wè, pessoas fracassadas tomam decisões baseadas na sua situação atual. Pessoas de sucesso tomam suas decisões baseadas onde elas querem estar. Sa vle di kisa? Lè ke w vle fè siksè, ou pa gade mwayen ke, ou pa gade mwayen ke w pa gen, ou pa gade sitiyasyon ke w ye aktyèlman. Ou vize kote w vle rive la pi devan. E sa k fè Bill Gates di w, fèt pòv se yon desten, men mouri pòv se yon chwa. Donk, m pa swete ke ou rete fason ke w ye an pou w pa fè yon mwayen pou w kapab chanje lavi w. Oke? Donk, deja m di w byenvini nan ekip lan, byenvini nan fanmi sa. Nou pral fè kòb ansanm, nou la pou nou ba w sipò, ebyen pou nou kapab grandi ansanm. Se te yon plezi, m ap di w byen. Enskri nan kanal la, pataje videyo sa avèk plis moun. Poukisa fè m di w enskri nan kanal la? Paske gen anpil videyo ke nou pral pataje avèk ou spesyalman sou biznis la tou, pou kapab gen plis enfòmasyon, plis ide pou kapab konnen kòman pou kapab pale avèk moun yo, ni kliyan, ni lòt moun ke w vle envite pou vin fè kòb tou, ebyen lè sa, enskri pou kapab jwenn videyo sa yo an premyè men, ok? Donk, voye videyo sa bay plis moun tou pou plis moun kapab konnen opòtinite sa. Lè ke w bezwen bay moun nan enfòmasyon ke w pa ka ba li, ou mèt voye videyo sa ba li, ebyen nan moman an, w ap jwenn enfòmasyon. Se te yon plezi. Non pa m se Bernard Legrand yon lòt fwa ankò. Bernard Legrand premye. Tchaw tchaw, a la pwochèn.